bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou. Sa fè 3 semèn depi m pa poste yon videyo. M pa konn si nou bliye m. M pa konnen si nou bliye m. But m tounen ansanm avèk yon lòt ti videyo. M ap di tout moun ki pran tan pou abone a chanèl mwen, pou like, pou comment, tout moun ki share videyo yo, lè m poste yo, m ap di nou mèsi, mèsi bokou. M vrèman, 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 vrèman apresye sa. So, ann nou kòmanse videyo a. Videyo m pote pou nou jodi an, konnen ke si w se Ayisyen, si se yon paran ayisyen ki te leve w, konnen ke w ap ka relate a videyo sa, videyo sa se pou ou. M pa konnen paran ayisyen si se nan inivèsite yo t ale, oubyen si se lekòl yo t ale, oubyen si avan yo fè pitit, granmoun yo te mete yo chita pou yo te di men ki metòd, men ki metòd. Kòmsi yo gen yon liv kòman pou yo leve timoun yo, yo tout leve timoun yo menm jan. M deside pou m te bat sijè sa paske m gen yon podcast m konn koute ke 2 demwazèl ki soti Okap fè. Epizòd ke yo te lage semèn sa, paske yo lage epizòd chak semèn, se te apwopo de jan paran ayisyen leve timoun yo. Lè m ap koute podcast lan, I was like, manman m konn fè sa, tout sa timoun yo di, manman m avèk papa m fè yo. Gen kèk bagay m konn wè madanm m ap fè, m ap mande m si se yon paran ayisyen, tankou i konn rete, l ap soufle, tankou soufle, l ap soufle sou granmoun. I'm like, ou derespektan wi, oh sa k derespektan. M di konsa, men w ap soufle sou granmoun, w ap soufle sou grann ou, sou grann ou, bagay sa yo. Grann nan di konsa, oh m renmen lè l soufle. I'm like, ok, ok. Depi w di granmoun, paske pou mwen menm, nou menm ayisyen, nou konnen soufle se yon bagay ki vrèman, vrèman derespektan. Yon bagay ki vrèman, vrèman derespektan pou paran ayisyen. Men lòt kote, moun yo renmen sa. M te sezi lè m te wè sa. Paran ayisyen twomatize nou avèk anpil, anpil bagay. Gen anpil bagay moun ap fè, nou panse ke yo ok. Tankou baton. Paran ayisyen ban nou baton, mezanmi. M pran baton, m pran baton nan men manman m, papa m, m t ap pran leson. Mezanmi! Baton m pran nan men dam ki t ap ban nou leson. Timoun! Hey! M p ap site non moun. Bon, si w t ap pran leson menm kote ansanm avè m. Hey! Baton monte nou, baton, bat, oh my God. Manman m konn di, m ap bat ou jis m bat tout kaka k anndan vant ou. Woy! Paran ayisyen, paran ayisyen se pwoblèm. Gen anpil bagay paran ayisyen instill nan nou, kounye a mwen menm, y ap atake maryaj m. Tankou bagay pa al kay moun sa, ou pa dwe al kay zanmi, bagay sa yo. Mari m toujou gen zanmi k ap envite l. M toujou di, sa k fè nou pa ka rete lakay nou? Tankou m sot, m travay de lendi a vandredi. Depi vandredi rive, m rive lakay m, m monte kabann nan, m la pou m kite kabann, m gen m la pou m kite kay lan jis lendi maten lè m pral travay ankò. M ka leve m fè manje oubyen m fè yon bagay, m gon bagay pou m fè, oubyen si nou gen pou n al labank oubyen yon bagay konsa, m fè l. Apre sa, nan kabann nan m w ap jwenn mwen. Tankou nou ka lakay moun, epi apre yon 2 zèdtan, 3 zèdtan, m di, m ekri l, m di l yo, ann ale tande. Epi l ap tèks mwen, l ap di m konsa, nou fenk parèt. I'm like, men nou gen 2 zèdtan la, ann ale lakay nou. Bon, yon bagay paran ayisyen fè, m pa renmen ditou, ditou, ditou menm. Tankou ou mèt pa antò, yo blame ou. Sitou nan bagay lekòl. Depi yo rive devan men yo, depi yo rive devan pwofesè yo, e ou k antò. E ou k antò menm si w pa antò. Tankou m sonje nan uityèm Jeanne d'Arc, kay mè a, oh my God, gon bagay ki te pase antre yon pwofesè e yon elèv, timoun yo t ap ri, epi yo te mande timoun nan kiyès ki t ap anniye l, mezanmi ti dam nan te chwazi m nan moun ki t ap anniye l. Oh my God, lè m rive lakay mwen m di non, m pa t nan anyen non, mwen m di li te ladan l kanmenm, paske yo pa t ap rete konsa yo chwazi w. Yo pa t ap rete konsa yo chwazi w. Men, timoun, m te vèmin lekòl wi. M te renmen bavade. Bon, yon lè, yo t al bat mwen nan lekòl la. Y al bat mwen nan lekòl la. I mean, pa t gen timoun ki te konnen non. lekòl epi yon jou vandredi, yo vin rele m nan, m pa sonje kisa m te fè. Yo rele m. Epi lè m parèt, m wè manman m nan direksyon mwen. M rale yon ri gwòs timoun nan valiz la. Li fwenk mwen baton. Epi lè m fini, m seche je m, m desann anba a. M fè tankou de rien n'était. Epi m tounen m bavade pi rèd. M te vèmin lekòl anpil, m te vèmin lekòl anpil. Men, m te fè mwayèn, cheri. M te toujou konn fè mwayèn. M sonje manman m te toujou di, kite yo mete nou deyò lekòl yo, kite yo mete nou deyò, tèlman nou fè vèmin. M ap mete nou lekòl lise Breda. Nan kè m te toujou di, tankou lise Breda e bon lekòl tou. Timoun sanwont. Yo! Men, ou konn kisa ankò ki te bay timoun Okap pwoblèm? Moun Okap, yo renmen veye afè moun. Y ap veye w pou yo rakonte granmoun nan, men kisa w fè? Lè samdi, swa nou gen kou lekòl, oubyen m te konn ap pran leson. Si w se moun Okap, m te konn pran leson ansanm avèk ti mesye kolèj yo. Sèl mwen menm ki te tifi, yo tout se ti gason nan men yon pwofesè. So, lè yo voye nou nan leson, mwen ansanm avèk frè m, nou chak fon bò. Nou chak fon bò, epi lè n ap tounen, nou tounen ansanm. So, jou samdi sa, m te bò ri 12, n ap pran leson nan ri 10 M. Nan ri 10 M? Nan ri 10 M oubyen N? Nan ri 10 N. N ap pran, se la n ap pran leson. M rive jis nan ri 12 E. M wè ban mwen yon timoun nan klas lan. M fè tankou m pa wè madanm nan, paske m panse madanm nan pa wè m. Lendi maten, m wè madanm nan, m rantre lekòl. Madanm nan genlè li kanpe ansanm, l ap pale ansanm avèk manman m ak papa m, genlè li di manman m ak papa m sa. Mezanmi, lè m rive lakay an, m te deja wè madanm nan, so m te panse yo ta pral di m sa kanmenm. Lè m rive lakay an, m di mete w ajenou. Ou pa tande, Licha ap pale ansanm avèk ti gason, manman entèl te wè l, bagay sa yo. M di mezanmi, m di gade, m di frè m nan gade, ou sonje samdi a lè nou te achte manje a nan ri 12 la, nou t ap fè diskisyon, men madanm nan di manmi ke m ap pale ak ti gason. Mwen menm m di konsa nou p ap pase may sa sou mwen. So, madanm nan pa konnen frè w la? M di, kote li konnen yo pa kalme w konn madanm nan? Frè m nan di konsa, woy, moun nan ka landjèz. Nou te konn sere pou lòt anpil. Gwo raketè, l ap sere pou ou, but bagay lan vini a yon pri kanmenm. M sonje yon lè, yon jou vandredi, yo pa, m pa sonje, genlè manman m ansanm avèk papa m te gen yon emergency, yo te voye frè m vin chèche m lekòl la. Kounye a, pandan nou ale, n ap tann kamyonèt, m rete m ap bay blag ansanm avèk zanman m. Frè m monte kamyonèt, lè l ale kite m. Timoun! M ap ekri nan telefòn ansanm avè l, m ap di tann mwen. Mwen menm, m panse moun yo. M panse manman ansanm avèk papa m te lakay la. M di, pitit, tann mwen. Sesi, sela, patati patata. Li te gen 60 dola li te dwe m. Li di m konsa, depi w elimine 60 dola, m ap tann ou. Mwen menm, menm m elimine 60 dola. Lè m rive, m desann kamyonèt la. M jwenn frè m kanpe deyò a. Lè m rantre, m pa wè ni manman m ni papa m. Li te deja konnen manman m avèk papa m pa t la. Yo te deja di sa. So, li jis pase sou mwen. An palan de kamyonèt, m gon bagay m te konn fè dènye ane m fè Ayiti, m fè anpil vèmin. M fè yon pakèt, anpil, anpil vèmin. Papa m te konn vin chèche m, li kanpe machin li, epi li mete m nan kamyonèt pou m ale lakay m. Epi li menm lè li fè sa, sa li gen pou li fè, li tounen nan aktivite l. So, lè l mete m nan kamyonèt, gen kèk fwa li konnen chofè yo, paske papa m, a yon epòk, papa m te gen kamyonèt sou li nan, so gen kèk chofè ki te konn travay ansanm avè l. So, lè m rive kote zanman m ap tann kamyonèt, m kanpe machin nan, m di, ban m lajan pou m peye kamyonèt. M desann, epi m al kanpe ansanm avèk zanman m, li pran kamyonèt. Yon lè manman m vini, manman m di konsa, m swear, m sèmante, m wè Felicia k ap tann kamyonèt jodi a. M di, mwen menm. M di, ou pa konn sa w ap di a, manman. Mwen menm. Dat papa m te mete m nan machin. M sur et certain ke se ou menm, Felicia. M di, nope. Se pa mwen menm. Ou, m pa konnen kisa w gen nan zye, but se pa mwen menm. A demen m pa fè sa, apre demen m pa fè sa. Apre m vin wè sa sou twazyèm jou. Lè m gade, m wè papa m pake devan m, broup! Felicia pote machin nan. Ti. Timoun, m te pè papa m lontan. M renmen papa m anpil depi m piti, but m te pè papa m lontan. Papa m gon vwa li pè lè l ap ba w pwazon. Voucha! An palan de kòmsi al fè wout, al fè wout kwochi. M sonje lè samdi, m te gen yon ti mennaj. So lè samdi nou konn al sou samdi, yo konnen m al pran leson. M te di m t ap pran leson midi sèn nan. So yon jou samdi, papa m rele m, papa m di, Felcha, kote w ye la? M di m ap tann kamyonèt. Li di, oh, m ap tann ou nan midi sèn la kounya, paske manman w fè mache, mwen m ap soti Karinaj, n a tou rantre lakay la ansanm. But mwen menm m te sou boulva Okap la, tou pre Karinaj la, ansanm avèk ti mennaj la. So m di, men papa m rele m, li di n ap pran moto. So nou pran moto an, lè nou rive nan ri 18 A, oh my God! Nou menm n ap soti bò ladwàn nan pou nou monte nan lèt L la, nou te rive nan lèt, nou rive nan ri 18 A. Papa m ap soti bò Karinaj la. Lè nou rive nan ri 18 A, machin nan manke rantre, moto a manke rantre anba machin. Lè m gade, m wè se papa m. M di, men papa m! Ti gason an di, bese tèt ou, bese tèt ou. Yo pa t bare m lè sa. Si paran ayisyen pa te kòmsi, pa te kenbe nou di, gen anpil manti nou pa t ap ba yo, nou pa t ap riske lavi an nou konsa pou jis yon ti plezi. Paske pou yo menm se lekòl, lakay, legliz, lekòl, lakay, legliz. Gon bagay manman m te fè m timoun. Sa make m pou jis kounya. M sonje lè m te nan sizyèm, lè m rantre nan sizyèm, kamè an, jip an m te nòmal. Nan senkyèm, ti jip lan te fè yon ti kout tou piti. Dèyè m te kanpe ansanm avèk jip lan. So li te fè ti jip lan fè yon ti kout. Gon dam ki te zanmi ansanm avèk manman m nan lekòl la. Li di manman m jip lan twò kout. Timoun, manman m ban m yon jip, si w te lekòl ansanm avè m kay mwen an, ou konnen sa. Jan jip lan te long, jip an m ki te pi long nan lekòl la. Jip lan prèske rive anba plat pye m. Tèlman jip lan te long. Lè m di maran m ke I've never had a sleepover before, tankou sleepover se lè ou menm w al dòmi kay yon moun, kòmsi nou fè ti jwèt anvan nou dòmi, e oubyen moun nan vin dòmi lakay ou, nou fè jwèt anvan nou dòmi. M di m pa janm fè yon sleepover. Li di m, really? M di wi, paske paran ayisyen w ap di yo ou vle fè yon sleepover, y ap di w vin fè sleepover ansanm avè yo, vin dòmi nan chanm a yo. Ki paran ayisyen ki kite timoun yo fè sleepover? Maybe nouvo jenerasyon sa, yo kite timoun yo fè sleepover. But ansyen jenerasyon yo pa kite timoun fè sleepover ditou, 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 ditou. Ankò, pou zanmi, m sonje lè m t ap vini isi, se te mwen menm ansanm avèk ti sè m ki t ap vini isi ansanm. Manman m te di m, se ti sè m nan ki te zanmi m, li di ti sè m nan, se mwen ki zanmi l. Lè m ap pati, lè m te rete ansanm avèk paran m, lè m potko marye, lè m konn ap pati, mwen ansanm avèk papa m, manman m, like, manman m pi cool kèk fwa pase papa m. Manman m, kòmsi manman m konnen se pou jwi lavi, se pou vizite, bagay sa yo. Papa m toujou fè yon rèv. Papa m toujou gon yon bagay ki pase nan lespri l, bagay sa yo. Tankou m t ale Hawaii, m te fè 8 jou Hawaii. Sou twazyèm jou a, papa m wi, ki ede m ranje malèt, papa m ki ede m fè tout bagay. Papa m rele m sou twazyèm jou a, li di, Felicia, kote w ye la? M di, Hawaii, ou te konnen deja. Papa m di konsa, kilè w ap tounen? M di, what? M fenk ale. Papa m di, enben lè Jezi vini, w a di kisa w te regle Hawaii, tande Felicia, w a di kisa. Lè m te fini high school, m te ale rete yon campus nan lekòl. M te ale nan lekòl, m te ale rete nan lekòl ke m te ye an. Se te yon kote ki rele Daytona. Daytona is like 4 or 5 hours from Miami. Manman m te pou, papa m te kont. Manman m te pou m ale, papa m te kont bagay sa yo. So manman m te di m, li panse m ap gen yon bon eksperyans, m ap grandi, sesi sela, bagay sa yo, m ale. 3 premye mwa yo, m ale an out, m tounen lakay m pou fall break ki se an oktòb. Si m reponn apèl a yo 4 fwa, m pa reponn li 5 fwa. Paske yo toujou ap di, Felicia, sonje pou etidye, sonje pou sesi, sonje pou sela. Sonje pou sesi, sonje pou sela, sonje pou kòdèks, sonje pou, ah, so, jan m di nou an, gen anpil bagay paran ayisyen fè, yo efikas, men yo pa bon. So, m panse jenerasyon sa a fò nou fè better, paske gen anpil bagay nou konnen ke nou pa renmen nan paran ayisyen. M swete ke nou pa fè timoun yo li. M swete ke nou alèz ansanm avèk timoun yo, paske gen anpil paran ki pa alèz ansanm avèk timoun yo. Gen anpil bagay kòmsi lè w te timoun ou ta anvi di paran w, but paske w konnen jan paran strict, ou pa ka di yo li bagay sa yo. Gen anpil timoun ki soufri nan ka sa, paske gen anpil timoun kòmsi moun ap moleste, gason ap manyen yo, yo pa ka di granmoun yo sa, paske yo konnen granmoun yo se kòmsi se anpil granmoun, kòmsi se granmoun ki strict, ou pa ka pale ansanm avèk paran w. So, m swete jenerasyon sa fè better, m swete nou alèz. Antouka, se la m ap kite nou ansanm avèk ti videyo sa, m ap di nou mèsi paske nou te pran tan pou nou te gade ti videyo an. Si gon bagay ou konnen ke paran ayisyen fè ke w pa renmen, lage l nan comment lan. Epi, kisa m t ap di ankò? Oh, m gon ti videyo m te fè pou Sen Valanten. Paske m te fè mari m yon sipriz. M panse m ka lage l. M ta lage l. Di m si pou m lage videyo Sen Valanten an nan comment yo. Epi, m te fè mari m yon bèl ti sipriz. Li te renmen sipriz la anpil. So, m ale. Pa bliye abone, share videyo an, like, kòmante, epi n ap wè a la prochèn.